Sonje m te di sa nan entèvyou la, m gen 80 000 dola sou akawont mwen. M wè yon tenis ki vann 2000 dola, m pa janm achte l. Tenis lan se tenis rèv mwen, tèlman m te renmen tenis lan. Yon tenis Gucci, m pa janm bliye sa, ki te gen gwo dyaman sou tèt yo, yo gen yon kwa k pase sou yo konsa. M pa janm achte tenis la. Sa k fè sa? Paske m te twouve pou m retire 2000 dola nan 80 000 dola lan, m ap rete 78 000 dola, m twouve li twòp kòb. M santi m potko ka achte l. Pou tenis la, men yon lòt bagay ou te ka fè l. Bon, si se te yon emergency, men m pa pral retire 2000 dola m al achte yon tenis. Sa retire, li pa 80 000 dola ankò, li vin 78 000. Men nou wè w se yon moun ki jenerez, pafwa mwen gen anpil bagay k ap pase sou tèt la. Non, lè w ap bay moun. Ou toujou anvi bay. Non, lè w ap bay moun se yon bagay diferan. Sa pa gen a panse, sa pa gen a panse sa k sou akawont mwen, lè yon moun nan nesesite w ap bay yon moun, sa se toutafè diferan, oubyen lè yon moun gon pwoblèm ou vle fè yon jès avèk yon moun, sa se toutafè diferan. M pa gade akawont mwen.